Salut cheri m yo, kòman nou ye moun mwen yo? Se Viola Produits Cheveux ki avè w maten an nan yon lòt videyo. Ou menm ki pral gade videyo sa, silteplè medam mwen yo, moun mwen yo, ban m yon like, kite yon kòmantè pou mwen, epi ede m pataje l. E m ap di mèsi avèk nouvo abòne m yo, e m ap di mèsi avèk moun ki t ap ede m pataje chanèl YouTube mwen an, mèsi anpil. Se Viola Produits Cheveux ki avè w, mèt pwodui a, manman pwodui an, ou konprann, granmoun pwodui an. C'est à moi, ok. Donk medam mwen yo, mwen di nou mèsi. Mwen te di ke lè m rive nan 100 abòne, m ap kòmanse pale. Nou konprann cheri m yo, fò w renmen cheve w, fò w asepte l. Epi ankò, m ap fè yon lòt videyo paske m pa vle videyo a two long. M ap fè yon lòt videyo pou m di nou kòman lè nou fin penyen avèk alonj, kòman nou ka idrate cheve nou. Paske gen moun ki fin penyen avèk alonj, li annik antre nan beny, li lave cheve an, non, cheve an mare nan men l. Li sipoze idrate l dabò, epi pou l kapab lave l. Oubyen, lè cheve w sal avan ke ou lave l, kòman pou idrate cheve an. Tankou mwen menm ki penyen la, la cheve an vrèman mare, m p ap kapab kòmsi pran dlo, lave l konsa, fòk mwen demele l avan. Mwen gen lòt videyo m ap pote. Ou konprann sa m di w cheri yo, lè w fin penyen avèk alonj, kòman pou idrate cheve w, paske yon cheve natirèl pa ka trete menm jan avèk yon cheve pèmanant. Paske mwen menm avè w deja gen yon cheve ki rebèl, ki di, ou konprann, fò w ka jere li pou cheve an kapab grandi an sante. Mwen gen tout videyo sa ke m ap pote pou nou, kòman pou n idrate cheve nou, kòman pou nou pran swen l, kòman pou nou mete tretman m yo nan cheve nou, e kòman, konbyen minit, ou konprann sa m di w, kòman pou nou dòmi avèk cheve nou, piga nou dòmi avèk cheve nou la. Sipoze vle cheve w, kèlkeswa jan l ye. Paske lè ke w ap grandi cheve w, li pa osi fasil. Fò gen anpil pasyans, paske l pa fasil. Ou konprann? Fò gen de tan ke w ap bay cheve an swen pou l kapab grandi. Fò w renmen cheve w avan ou aprann grandi cheve w, epi fò w se yon moun ki gen pasyans, epi fòk ou dakò, ou pa ka konpare cheve w avèk yon lòt. Non, entèl gen pi bèl cheve pase m, oubyen cheve m p ap janm grandi. No, si entèl gen cheve, li kapab se ras li, se konsa l fèt, ou konprann? Paske gen moun cheve yo grandi san ke yo pa mete anyen ladan l, se chans pa entèl. Men ou menm, ou sipoze vle cheve w, renmen cheve w, epi pa konpare cheve w. Epi w ap swen l avèk pasyans, ou konprann? W ap swen l avèk de pwodui natirèl ki p ap manje cheve w, ki p ap kase cheve an, paske dèfwa nou konn ap grandi cheve nou, an menm tan n ap kase l san ke nou pa konnen. Babay cheri m yo, m ap tounen back avèk yon lòt videyo. M ap pot videyo pou nou, silteplè cheri m yo, ede m pataje, kite yon kòmantè, epi like. Baww! Je vous aime!